Bedjine pati 2. Gen moun ki panse si w gen bèl vwa se siksè dirèk. Men Bedjine li te di mwen chante ak kè m men soufrans mwen mete l nan mizik. Depi l timoun li te konn chita deyò a 2 zè di maten ap repete chante yo. Men moun pa t kwè nan li. Lè li te di m vle viv ak mizik, yo konn ri l. Yo di ki jèn fi ki kite inivèsite l pou l al nan mizik? Men li te kwè nan tèt li. Avan ann pran ti poz pou nou di w ou sou paj ADIO 609, sèl jan ou ka ankouraje nou se abòne, like, kòmante ak paj la. Ann ale! Ou konn sa l ye, leve 5 è di maten pou ale nan odisyon epi ou rete 4 è de tan la san pèsòn pa ba ou chans chante. Ou konn sa l ye, bay tout kè w nan yon chante epi yon pwodiktè gade w epi l di, ou chante byen, men ou pa seksi ase. Sa fè mal. Men Bedjine li te refize vann diyite l pou l tounen yon vedèt. Li te di, m pa bezwen trade tèt mwen pou atansyon. M vle lwanj pou travay mwen, pa pou kò mwen. Pandan Bedjine t ap monte, relasyon ak fanmi li te konn fèmen. Yo pa t dakò ak chwa li. Men, se pa mechanste, se krent, se pè pou li pa pèdi wout li. Gen moun ki pa t tande chante li jiskaske li te vin tèlman popilè yo pa t kapab inyore l ankò. Li reyalize yon bagay, fwa pa toujou vin soti deyò, li ka vini apre ou fin pwouve tèt. Bedjine, jodi a, li se yon modèl. Li pa sèlman chante, li pale pou fanm, li moutre ke ou ka viv, briye e batay san w pa janm trayi valè w. Li fè mizik ki pa sèlman fè moun danse, men ki geri. Moun ekri l sou Instagram pou di, ou sove lavi m ak mizik ou yo. E ou menm, ou te konn tout sa? Lè w tande Bedjine ap chante, pa bliye, se pa sèlman vwa w ap tande, se yon vwayaj, yon istwa, yon batay. Ou pa t konn sa? Ebyen kounya ou konnen. Pa bliye abòne ak paj ADIO 609 sa paske n pral kontinye dekouvri moun ki gen plis pase sa nou wè.